Hello hello mes amours kòman nou ye pa bliye nou sou chanèl Beverly Delors Dubuisson e byenvini sou chanèl la mwen kontan retrouve nou nan videyo sa ou menm kap gadem pou la premyè fwa ou poko abòne avèk chanèl la map envitew klike anba videyo an sou ti bouton wouj ki di s'abonner a e aktive ti klòch notifikasyon an pou nou kapab konnen a chak fwa mwen lage yon nouvo videyo. Videyo mwen pote pou nou jodi an, se kote ke Fednaelle François ap di Ricardo Nelson anpil mèsi paske se li menm ki te antre l nan sinema ayisyèn nan, se li menm ki fè l rive kote l ye jodi an, e kote Fednaelle François te menm ekri yon pòs kote l te di li prè pou l kapab bay Ricardo Nelson sipò li pou l kapab retounen nan sinema ayisyen ankò, pou l kapab retounen nan aktivite l ankò. E sa te fè tout fanatik yo plezi, kote ke fanatik yo te kontan e yo te ekri anpil bèl mesaj pou Fednaelle François, yo t ap felisite l kòm yon fanm ki eklerez, ki fòt e ki gen kouraj. Malgre tout sa nou konnen Ricardo Nelson fè Fednaelle, Fednaelle pa t janm dekouraje pou li te kapab ekri pòs sa. Ebyen n ap antre pou n al gade kèk kòmantè. Fednaelle François te fè pòs sa, li di, M ap di mèsi a Bondye ki ban m fòs ak kouraj pou kontinye lite. Mèsi ak Unity School of Business ki onore m pou travay sa m ap fè nan sinema ayisyen an. Mwen pwomèt nou ke m p ap janm lage, m ap toujou voye sinema a monte. Si m pa ta site non w, pòs sa pa t ap gen sans. Mèsi Ricardo Nelson pou chemen sa ou trase pou mwen. Kounya mwen kòmanse konprann lè w te konn di m mwen gen talan. Mwen kapab jis kwè nan kapasite m e bay sa m ap fè a enpòtans. Merci beaucoup Ricardo Nelson. Mwen swete w reprann ou vit, paske yon gran pa janm tonbe. Ou jis pliye, degaje w leve epi rete strong. Mèsi ak Wilmix Production ki toujou kwè nan mwen. Mèsi ak MK Agency ki aprann mwen viv e aprann mwen anpil lòt bagay. Yo toujou di dèyè chak gen nèg gen yon fanm, mwen m ap di dèyè chak bèl e grenn fanm gen yon nèg. Mèsi Lion Georges Ens pou sipò ou ak lanmou ou gen pou mwen. Mèsi paske w toujou motive m, kanpe bò kote m. Mèsi ak tout fanatik mwen yo, san nou mwen pa konn sa m t ap fè. Ebyen se konsa Fednaelle François t ap felisite Ricardo Nelson ki se papa pitit li, paske li di se Ricardo Nelson ki mete l nan chemen sa, e li te toujou ap felisite l, ap di ou gen kapasite, ou kapab rive nan lavi w. Ebyen se konsa li pa t engra anvè Ricardo Nelson, li t ap di l anpil mèsi, paske si se pa t Ricardo Nelson, li pa t ap kote l ye a. Ebyen Fednaelle François fè yon bèl bagay, paske li montre ke li pa engra, ke li gen rekonesans lè yon moun fè yon bagay pou li. Malgre tout pwoblèm, tout sa k pase li menm avè papa pitit li, li toujou renmen l. Ebyen se konsa fanatik Fednaelle yo te ekri pòs sa kote yo t ap pale, yo te kontan sa Fednaelle fè a. Yon moun ki di waw, yon fanm konsa pa ka pa renmen l. Mwen renmen jès la anpil my love. Rete jan w ye a Fedou pa chanje pou pèsòn. Love you ma belle, félicitations ma chérie. Epi li te voye anpil ti kè pou Fednaelle. Aprè sa gen yon lòt moun ki di pawòl sa vo lò wi. E gen yon lòt moun ki di bravo ma chériture. Ebyen se konsa fanatik yo t ap voye monte paske yo konnen tout sa Ricardo Nelson fè Fedou. Li pran lòt fi sou li, li divòse avèk demwazèl la. Ebyen demwazèl la pa janm bliye ke se Ricardo Nelson ki mete l kote l ye a. Sa fè plezi. Fednaelle fè pòs sa li di, prè pou m ba l sipò pa m pou l reprann twòn li. E gen yon fanatik ki di, m pa janm kòmante, si m pa ta fè l jodi a konnen mwen pa renmen w vre. Sa fè m, m te deja damou w kounya m vin fòl pou ou. Kenbe la rete jan w ye a ou jis pwouve kiyès ou ye e kote w vle ale. Ke Bondye akonpanye w ak 2 pitit ou fraye w nan tout sa wap fè a. Ou se yon kè felisitasyon Fed love you more. E gen yon lòt fanatik ki di ansanm nou pi fò. Ebyen se konsa fanatik yo tap pale e yo te kontan lè Fednaelle te kanpe li te di li prè pou l kapab bay Strong sipò l pou Strong kapab repran twòn li, pou l kapab rekòmanse ankò. Ebyen se konsa fanatik yo tap pale, felisitasyon Fednaelle, ou son fanm ki gen kran e m renmen sa w fè a. Fanatik sa te ekri pòs sa li di, Bravo ma chérie mwen renmen sa w fè an anpil. Kounya m damou w pou gwo bagay sa ou fè an. Sa demontre ke w pat janm gen vizaj sa, se moun ki te konn ap baw chalè, bravo ma belle. E fanatik sa te ekri pòs sa li di, Ke Dieu akonpanyew nan tout sa wap fè Fed, felisitasyon kòkòt. Gon lòt moun ki di, Felisitasyon bebe m. E moun sa te fon kòmantè li di, Bravo ma chérie, t'es une grande femme, très courageuse et très reconnaissante. Ebyen se konsa fanatik yo tap te kontan sa Fednaelle fè a. Yo tap di Fednaelle se yon moun ki gran e ki pa engra anfen. Ebyen se konsa fanatik yo tap felisite Fednaelle pou sa l te fè a.